Pandan m retounen, m rankontre yon moso. Pandan m rankontre yon moso a, kou m rive pi devan, m tande yon bagay tonbe dèyè m nan, lè m vire je m gade, m wè moso a. Si tèlman moun nan li sou, li pase devan yon kay twa plant, li kraze toule twa. Oh! Frape l frape l wi. E, an pou yon moun konsa pou l frape yon kay pou l tonbe, ki jan de moun sa ye? E, se pou a, ou poko konn anyen ditou, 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 pitit. Se mwen menm ansanm avèk frè m nan. Pandan mwen ansanm avèk frè m nan, men li menm li fè kay pa l la pay anba. Mwen menm di kwa mwen m fè kay pa m nan pi bèl, sa w konnen m fè? E, m fè kay pa m nan an blòk, m fè kay pa m nan an dal sou tèt pa l la. Lè m fin fè l, e moun yo kontan, moun yo kontan paske yo wè m fè bèl bagay. Anpil, anpil, anpil wi. Mesye, menm mwen m te kontan tou. Apre w ale, sa manzè panse li la? E manzè ap ban m manti, mwen m ba l manti tou, o o.